Bonjou, bonswa, chè telespektatè. Sa depan kote w ap koute nou. Nou menm, nou se yon staff k ap travay pou State of the Antilles ki Ozetazini. Videyo ke w ap gade a la, se yon videyo ki fèt nan Sodo, men mwen menm ki kote m kanpe a, m pa kanpe nan vil la. Mwen nan yon seksyon kominal ki se Lasèl. E ti kay sa yo ke w ap gade anba a, sa yo, sa se santrevil la. Sa se santrevil lan, kote tout moun ap sikile, kote y ap regle biznis yo, fè afè yo. Jan w ap gade videyo a la, l vrèman bèl, sa se tèt mòn yo. Nan tèt mòn sa yo, se la wout pou pase pou al mòn Kabri a ye. Sa yo, zòn pla sa w ap gade a la, sa se Grand Savàn, w ap wè l byen pla anba a. Li gon wout ki pase ladan l. Sa se wout ki ale Titanyen an, ladan l ou ale Pòtoprens. Se li menm k al mete w nan kapital la. Epi, w ap gade tèt mòn yo, yo vrèman bèl. Wi, yo vrèman bèl. Sa se kilti pa nou. Sa se pwodui peyi Dayiti. Yon tè ki vrèman gen pil montay ladan l. Wi, se sa k fè yo te rele l tou Kiskeya Oboyo. Se poutèt sa, yo ba l non an, li pa pot non pou granmèsi, li gen anpil tèt mòn ladan l. Ayiti. E jan w ap gade videyo a, li vrèman bèl, vrèman pwòp. Sa se mezon yo. Sa se mezon moun yo. Epi, sa w ap gade la, m pral montre w kèk lòt ti kay. Sa yo pa tèlman, sa yo pa nan vil la non yo ye. E ti kay sa w ap gade la, yo pa fin tèlman parèt byen. Wè sa w ap gade nan zòn sa, ti kay sa yo, sa yo se Mirbalè. Sa w ap gade la yo. Ti kay sa yo se kay ki Mirbalè. Yo vrèman lwen, sa k fè yo piti an. Men, yo pa piti vre lè w pre yo. Yo vrèman gwo. E videyo an, li vrèman pwòp, li bèl, jan m di w lan. Ou konn sistèm peyi a deja. Se vre y ap di peyi a se yon peyi ki sal, men e pa vre, pa tout kote. Se pa tout kote, se mwen avè w, se nou k pou fè l pwòp. Ou menm k ap swiv nou sou entènèt nou, sou sit nou, ki se Taste of the Antilles, ou ka toujou vizite nou, w ap gade bèl imaj, gade bèl videyo. Lè ou menm ou Ozetazini, ou an Frans, ou Kanada, ou nan lòt peyi, yo toujou ap di w Ayiti pa bon, Ayiti sal, li pa yon bèl peyi, manti. Gade bèl montay, bèl tèt mòn. E kote w ap gade la yo, zòn sa yo fè manje anpil. E ou ka konstwi la, gen yon bèl wout ki pase anba a, ou ka fè anpil bagay ladan l.